konsa, m tande, se mwa, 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 li renmen mouda l. Kounye a la, kounye a la, m tande l ap di konsa, o, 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 e, a, m pa ka sonje sa l te di yo. Li di. Lova, pa fè bouch mwen pale, Lova. Mwen pa, non, m pa fè sa ankò. Lova, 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 fè rapid, fè sa pou mwen rapid. Frè, ou serye fanm bo atè a bouch mwen? Sa sanble se paske ou wè frèt sa ki nan menm nan twò, twò gwo, twò gwo, m pa ka lage pou. Non, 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 èske ou wè sa tifi a fè m? Èske ou wè tenten? Wi, m tande Tito ap di nou yon bagay. Mouch Tito? Wi. Ki Tito? E pa Tito koumenna dèyè a? Wi. Sa l di w la menm? Oh, Tito vin di m konsa ou gen santiman pou pitit ou a. Pati la, ou renmen l pou fanm la. Ou gen pou ale, ou renmen l pou fanm. Tito, Tito, sa, Tito, ou genlè pa fout konnen kisa Love ye. Love se pitit mwen ye wi, Tito. Ebyen, e w ap di, men gwosè bouda l, men gwosè bouda l, men gwosè, w ap di. Tande, Tito, tande sa m ap di w la. Mwen antouleka, Tito. Sou. Tito pa gen malè l wè m. Se m antrave. Se Tito pou di l ap veye m la. Tito pou gentan wè aksyon sa la. M lage pye m vit. M pa fè anlè m rive fè anba paske m pa gen kontwòl Tito. Tito e sèl nèg la, li pou kouche anba, li tankou yon ti, tankou se pentad. A ou menm ou pa. Pitit mwen, m konnen sa, li p ap deranje nou anyen. Men jodi a m oblije di w li. Lova, apati de jodi, m vle w kòm fanm mwen. Kisa? Wè ou p ap janm rele m sa ankò. Frekansite. Lova!